rele, mwen menm m te rele m te rele tantann mwen. M di tantann, ou wè jan bagay la ye la, moun sa yo se separe pou yo ta separe. Paske si Jean avè Jadeline pa separe, Jean ap tiye Jadeline. Men ou konn kòman manman ye. Se yon sèl pitit fiy la manman genyen. Li pa gen lòt. Yo konn kijan Jadeline mouri oubyen konn ki poukisa l mouri, kijan l mouri, si w bezwen wè video a, tande video sa jiska lafen wap konn kijan l te mouri e poukisa l mouri. Gen anpil nèg ki kontan paske fason l mouri an, gen anpil nèg ki fache tou, gen anpil nèg ki di kèlkeswa sa fi a te fè yo, yo pap fè yon bagay konsa. Anben ann tande video sa avè m jiska lafen epi pataje, abòne a chanèl la pou ka jwenn tout enfo nap lage nan moman yo. Lesaj Tube TV Info. Mwen menm m te rele, mwen menm m te rele m te rele tantann mwen. M di tantann, ou wè jan bagay la ye la, moun sa yo se separe pou yo ta separe. Paske si Jean avè Jadeline pa separe, Jean ap tiye Jadeline. Men ou konn kòman manman ye. Se yon sèl pitit fiy la manman genyen. Li pa gen lòt manman, li pa gen lòt pitit fiy. Yon sèl pitit fiy la, premye pitit fiy li tou. Ebyen, se konsa, manman rele m. Li di, anben Jidit, kisa n ap fè? M di, man, si w kapab al yon kote pou kalme Jean, pi pa nwi Jadeline, si w ta vle Jadeline rete ansanm avèk Jean. Li di, manman fè m konprann, paske manman se konsa manman toujou ye. Li toujou vle pou pitit li pa pase gason, li toujou vle pou pitit li rete ansanm avèk yon nèg. Se konsa manman ye. Men manman pat janm wè tankou pi tay fè bagay pi separe Jadeline avè Jean. E bòkò Ayiti tou menm si w fon bagay lakay way lakay yo, yo di w wi yo ka fè, yo ka fè, yo ka fè pandansetan yo pa ka fon mèrd. Èske w konprann DG? Ou konprann sa m ap di w la? Epi tou, Jean lè y fin fon bagay, li mete li tankou son timoun piti, li mete li tankou son ti inosan. Manmi, ou pa fè anyen, ou pa fè anyen manmi. Mwen m pa ka wè lè m ap maltrete Jadeline konsa non, ou pa fè anyen manmi. Di m non si w pa fè anyen. Manmi an menm ki yon lòt egare paske li pa viv yon sèl kote ansanm avèk Jadeline. A, m fè tèl bagay wi pou nou. Pou m wè si nou a viv. Epi Jean menm konnen afè l l ap regle. Manman di sa? Wi. Èske mesye Jean konn, ou konprann, gen kesyon m pa dwe poze non, fò m konnen byen. Ou ka poze l, ou ka poze l, mwen menm s on fyète pou mwen pou m pale, pou m degaje tout sa k nan mwen menm. Mesye Jean, sa vle di s on nèg petèt ki kapab kontribiye avèk tout fanmi an, tanzantan l voye ti bagay bay fanmi an tou. Ba fanmi, fanmi Jadeline. Gen nèg ki konsa wi, talè wi anbyans. Gen nèg ki konsa. Lè l ap bay baton epi an menm tan l ap voye lajan bay fanmi an. Jiskaprezan m pa ka di w wi si l konn voye ni non li pa konn voye paske mwen pa ka Jan manman an pale la. Bon pou manman an fè kalite manti sa pou l di w li fè bagay, li fè bagay pou yo viv byen. Ki bagay li fè pou yo viv byen an? Yo di w yon pitit w ap pase mizè anba yon nèg. Ou rete pou w di ou fè bagay pou yo viv byen. Ou ta fè bagay pou moun yo separe. Men non, Kote gen pa fè? bliye DG. Konprann jan yo konn di an guys. DG, Ou pa ka pa di bliye. pou gon Se pitit tout ou kap pase manman menm mizè. ki konsa. Ah Se tout mezanmi. manman ki konsa, yo toujou wè pou pitit yo rete ansanm avèk yon nèg paske Jadeline ap rele l ap esplike l, Jean ap rele l ap esplike, Jean bay yon lòt vèsyon. Pa bliye se li menm ansanm avèk Jean kap viv. Manman pap janm di Jadeline leve kite Jean. Men jan sa, genlè gen ti bagay nan menn tou, pase on nonm ou pa ka dim, pase medam fòn konnen tou lèn vini America, menm lè son nèg ki antre nou tou, men fòm dil se gason m ye, si se pa bouzen nou fè sou nèg la, se pa bouzen nou fè sou nèg la, pase siw depanse kòb pou antre on fanm, e paske ou wè bòbòt li dous. E jan toutou, gon grenn bagay jan tou, yo prezante yon foto yon fanm, ou annik rete, an m renmen y wi, ou renmen y wi, an m renmen y wi, m renmen y wi. Bon, ki lè w te gentan wè moun nan lè w gentan konnen ou renmen y nan? Wi, y renmen l. Y renmen l. Ou renmen y wi. Vin kenbe yo, m te vin kenbe yo pandan yo te soti. E chak jou dimanch genlè m pa konn si misye off chak jou dimanch, e chak jou dimanch yo toujou al manje. Kounye a la mwen lakay la, li te gen manje la, m al chofe manje pou m manje. Antan m nan sal la m ap manje konsa, m tande l ap pale avè manman l, aprè li fin pale a manman l, li genlè, m pa konnen te misye k rele l ou li menm k rele misye. M tande yo ap pale. Kote yo ap pale a, mwen, epi l kouvri tèt li nèt avè dra. Mwen mache ti piti, ti piti, ti piti, m al kanpe devan kabann nan. M tande tout sa yo di. Misye di, eben, si misye la, nou p ap soti ankò la. Li di, non, bon, misye la. M di, m pa konn sa misye vin fè la, lè maten sa, non. Epi yo pale, yo pale, ti koze bagay sa yo. Apre l fin pale, m tou, m pran telefòn nan nan men l. M di, a kiyès ou t ap pale la? Kounye a, m kenbe telefòn nan avè yon men, li men y ap goumen, m kenbe avè yon lòt men, y ap goumen avè m. Gade, li manje ponyèt la nèt anba kout dan. Li tcheke ponyèt mwen nèt anba kout dan, kout boutèy nan tèt, kout pafen, li kraze 2 pafen nan do m. M pa di l anyen. E apre, m al nan telefòn sa a, pa de bagay m pa jwenn, foto, foto koukoun, foto toutouni. Pil pakèt de seri de foto m wè. Epi y ap goumen ansanm avè m, mwen m ap pase ba yo avè yon men, epi mwen m ap goumen avè l avè yon men. M ap pouse l lòt bò avè yon men. Pa de bagay mwen pa wè sou telefòn sa a, oke. M vini m pa fè l anyen, m ba l telefòn li. M ale travay. Lè m vini, e li te chita nan sal la, sou kanape a, e yon sèl li wè m vini an, li ale nan kizin nan, li al gad TikTok. Kote li gad TikTok nan kizin nan, m wè li la. Mwen chita nan sal la. M t ap ranje e bay telefòn nan. Apre li vini sou kanape a pou l dòmi. La m di, Jadeline, m di konsa, ou pa ka, ou pa ka konsa. Ou menm k fè m pou m ta fache, pou m pa fache e ou menm ki gentan moutre w pi fache ke mwen menm.